Coucou mes amours, mwen espere ke nou anfòm. Pa janm souzestime anyen. Piga nou janm souzestime pèsonn. Lavi an ban mwen yon leson. Sa ou wè jodi a kòm yon ti bagay, demen si Dye ve li kapab yon bagay ekstraòdinè. Men, nou menm, nou toujou prese jije. Nou gade yon moun, nou gade yon sitiyasyon moun nan ye, epi nou di sa pa vo lapèn, sa pa vo anyen. Men, lavi pa mache konsa. Pa janm souzestime tèt ou. Pa janm souzestime rèv ou. Paske sa ki sanble enposib jodi a, se li menm ki kapab chanje lavi ou demen si Dye ve. Pa souzestime efò ou fè chak jou. Pa janm souzestime pitit ou. Gade yo ansanm avèk konfyans. Piga w doute de yo menm. Paske sa ou wè nan yo a, se yo menm, se sa y ap aprann ki kapab ba yo kwayans nan tèt yo. Epi sa Bondye mete nan nou menm, se yon istwa, se yon fòs, se yon don. Menm si pèsonn pa wè l, men Bondye wè li. Mond lan te neglije yo. Se menm moun sa yo jodi a ki vin yon sous enspirasyon pou mond sa pita. Sonje byen, sa ki piti devan je ou kapab gran devan je Bondye. Si menm ti pa yo konte. Si mesaj sa te touche kè ou, pa kenbe li pou kò w, pataje li avèk yon moun ki bezwen ankourajman jodi a. Mèsi.